sa m fè w, ou pa dakò? Pa gen pwoblèm. M pral di Sonsonn konsa, w ap koze ansanm avè m, tande. Frè m, sa k genyen menm? Ah, ou konnen frè m, koze menm. Koze menm, sa k genyen menm? Ah, ou konnen menm, koze anlè a menm. Eh, kòman madanm ou ye? Ah, mwen, manzè la menm. Ou konnen, m son ti fanm m renmen anpil menm. W ap gade menm. Ah, ou konnen bro. W ap jere madanm ou, ti kòb bagay sa yo. E fò l pran, fò fanm lan bèl menm. Fò m jere fi a menm, paske konnen moun ou renmen menm, w ap toujou sansib pou li. Yeah menm, pou sa, panse pou madanm ou, bagay sa yo. E ou menm, ou gen kò la. Ba nan bay fanm nan non. Toujou ap di w pa gen menm. Pa gen monchè. Aprè m gon fanm ki twonpe m pou 500 goud wi zò. Oh! 500 goud. 500 goud wi menm. Wi. Men sa w ap fè menm? Ah, m pa bezwen fi bro. Jis la. Donk ou poze w kounya menm. Yeah, m poze m. Men sa w fè avè w menm, ou pa dwe ret konsa menm. M ap tann lè m zò, m ap tann lè m nan lè sa m ye la, m ap reflechi toujou menm. Al nan pè ou fini. E bon pa mwen menm non, akoz m gentan gen fi menm, m pa al nan pè non. Lè m wè bagay sa, mon nèg yo konn se de gwo wòb y ap mete frè m. Yo, m te renmen pè anpil menm, men akoz fi menm, se pa yon timoun bro. Men pa manti frè m, mon nèg al nan pè, w ap pèdi anpil bagay wi menn. Lè m wè medam yo rete yo a la frè m. Yo konnen m ap di w sa tou, mwen konnen m ap di w la menm. Yon jou m wè fi a tèlman bèl, li tèlman nan sans mwen menm. Sa w fè menm? Men akoz menn, m pa twò fin konn koze bagay sa yo menm. Wi men se pa gen tout fason menm ka rive sou moun nan menn. Gen tout fason. Mwen menm m pa renmen fò bagay sa yo. Bon fason ka rive sou moun nan jis ou pa, èske ou pa fè tchèk ou te ka jwenn nimewo fi a? Non men m pa renmen bagay sa yo. M pa konn zòt nan tout bagay sa yo. Men ou konnen m pa ka fè twòp menm. Ebyen yo, pa gen pwoblèm. N ap pale. Men ok. Bonswa. Bonswa madam. Kòman w ye? Mwen anfòm, e ou menm? Mwen anfòm. M ka fè ti chita bò kote w? Chita. Kòman w ye? Anfòm pou m. Ok. So, depi lòt jou, m wè w al lakay la, kote w ale w. Mwen renmen se sa k fè w sa. Sa pral depann de kisa w pral di m nan tou, m ap tande w. Ah bon? E ou ka remake ke depi lè m wè w ap mache ansanm avèk mennaj mwen an, depi premye jou m t al lakay la, so m resanti yon bagay pou ou, so menm mwen m pa ka kontwole. Wi. E ou kapab wè nan fason m konpòte m lè w vin lakay la, nan fason m ye, mwen kwè ou kapab wè sa tou. Men, ou konnen ke se madanm patnè m ou ye, ou gen bagay m pa ka fè, madanm patnè m ou ye. Ah bon, ban m di w, patnè w la gen vi pa l, ou menm ou gen vi pa w. So m pa wè ki pwoblèm ki genyen non, si nou fè. Anplis, li p ap konnen. Ban m di w yon bagay cheri, ou wè patnè m nan li met konfyans nan mwen anpil baz. Si l ta rive tande yon bagay konsa, ou konn kisa k ap rive m? M renmen lè n ap pran ti pòz inosan nou konsa. Ou pran pòz pa konprann anyen. M konprann cheri, men cheri non, sa p ap ka fèt bagay sa yo. Paske patnè nan met konfyans sou mwen anpil bagay sa yo. Pou l ta tande se mwen k rive a madanm ni bagay sa yo. Ah, tout sa m fè w pa dakò? Pa gen pwoblèm. M pral di Sonsonn konsa, w ap koze ansanm avè m, tande. Ou mèt di l sa, li p ap kwè. Se pou jan Sonsonn kwè nan mwen bagay sa. Sonsonn pa kwè bagay sa non. Se Bondye temwen Sonsonn pa kwè. E m pa fè jan de bagay sa. M ap tann pou m wè sa k ap vini an. nou t ap di, o wi, ou fè konfyans, ou fè konfyans lan. O, lè m rive sou li lòt bò a, li genlè te plis sou sa pase m. M poko menm ouvri bouch mwen pou m pale menm, li te gentan, li te gentan, jan m di w la. W ap fè misye konfyans? Li menm ofri m yon pakèt bagay, li di konsa, o wi, li pa t janm zanmi w vre, se ou k panse l te zanmi w bagay sa yo. Kot misye? Misye toujou, li toujou, m te kite l chita sou sa, m pa konn si l la. Ebyen, bagay sa, m pa wè sa w ap fè menn. So, al lakay la, mwen m ap al kot misye. Oh, ou menm ki fè moun konfyans. M ta yo gen patnè. M prale. Dakò, bebe, m ap tann ou. Yo, yo, kote ou vin la, frè m? Yo, sa k genyen, frè m? Sa k fè w, bro? Ah, m pa t panse sa pou ou non, frè m. Kisa, frè m? Ah, monchè, ou pa konn sa m fè a? M pa fè anyen non, man. Non, bro. Oh, ou di ou pa fè anyen, man? M pa fè anyen non, bro. M te voye madanm mwen teste w, man. Depi ou parèt, ou gentan tou dakò, man. Se kòmsi ou te gentan sou sa pase. Oh, monchè, pa fè sa, man. Sa di fi a di w konsa, m koze avè l oubyen tout bagay sa yo, li di w sa l di w? Se mwen k voye l menm, mwen k voye l, annik m voye l, ou tou dakò, man. Yo, ok, ou kwè nan sa l di w la? Ou kwè m pa kwè a, man? Bon, pa fè m konfyans vre. Ya pa fè konfyans, man. Madanm mwen m di w, man. Madanm mwen m voye, man. Ok, yo, bon, sa w konnen fi a pale avè m menm bagay sa yo, men se li k vin kote m menm. Li pa anyen m bay l nan. Ebyen se mwen k voye l menm, wi, man. Ou pa moun sa pou m chita bò kote mwen, man. Sa k pase? Oh, monchè, man, bagay, man. Monchè, ou menm sa, man. Vini, man, ok, vini, vini chita. Sa k pase ankò? Sa k pase? M pral bò kote m. Kounye a, ou vin bay madanm w ap chire rad mwen ankò? Non, monchè, man. Yo, wè m pral ba w tande. Kisa l ye la? Wè m pral ba w tande. Ou tande frè m, ou tande? Talè, talè, talè. Talè, e pa vwa manzè m tande la menm? Ban m di w li menm. Oh, talè, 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 ban m tande pi byen. Madanm ou frè m. Manzè k tout moun sa menm? Ou pa fè m konfyans vre menn, ou pa fè m konfyans. Ok, yo, talè, talè, mèt, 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 Yo, men, ou konnen m pa Yo, eskize anpil wi menn. Yo, frè m, pa gen pwoblèm. Yo, pa gen pwoblèm menn. M pral lakay la pou manzè menm. An se konsa manzè kanpe la menm. M prale pou manzè. Yeah.